Nou konnen deja sentòm maladi kowonaviris la, fyèv, tous sèch, difikilte pou respire, fatig, elatriye. Men, se pa kò sèlman maladi sa afekte, li afekte sante mantal tou. Youn nan fason pou n konbat kowonaviris la se distans sosyal. Sa vle di kanpe lwen youn lòt. Sa ki ka ogmante dezespwa, ogmante anksyete epi fè moun santi yo sèl. Yon lòt bò, maladi kowonaviris la poko gen remèd ni vaksen. Sa ki ka bay yon sansasyon enpwisans epi mete enkyetid nan tèt moun yo pou fanmi ak zanmi. Yon lòt fason pou konbat maladi a se karantèn, izolasyon, san n pa konn pou konbyen tan. Sa ki vle di, pa ka ale travay, posibilite pou pèdi djòb ou, epi pa gen lajan pou okipe fanmi w. Yon moun ki sispèk li gen maladi a gen tout pwoblèm sa yo yon sèl kou. Li pa bezwen anplis ap mande tèt li kijan kominote a pral reyaji si yo aprann sa. Li pa bezwen ap krenn pou lavi li mete sou sa. Sa moun ki gen maladi a bezwen se konnen li gen sipò moral kominote l. Kowonaviris s on maladi ki bezwen jwenn swen medikal rapid. S on maladi ki pa ka nan kache. Ann pa kite laperèz fè nou pèsekite frè ak sè nou ki malad. Se vre, nou ka angwase, men atitid sa a ka fè moun ki malad pè di sa, sa ki ap mete lavi l ak lavi tout kominote a an danje. Kidonk, sizoka yon moun ta panse li gen maladi a, wòl pa nou se ede l pandan nou rete a distans. MSPP bay nimewo nou ka rele pou sa. Rele nan 43 43 33 33 oubyen nan 116. 116 la gratis, ou pa bezwen lajan pou fè apèl sou li. Kanta moun ki ta malad la, pa sispann pale ak li. Rele l nan telefòn pou rasire l. Voye yon ti mesaj tanzantan pou l konnen li pa pou kont li. Nou chak gen wòl pa nou pou nou jwe annatandan nou rive jwenn yon solisyon kont maladi a. Batay kont kowonaviris la, se ansanm n ap rive genyen l.